Pa gen anyen nan lari a non menn. Depi maten la m pa pran yon grangou menn. Fò m brase. Nenpòt jan l ye, jan l ye fò m brase. M poze m la. Petèt pou leta bon ki fè mwen. Nenpòt jan l ye a la, se vòlè m vòlè, vòlè telefòn. Jan l ye a la, fò m brase. Depi sa e dènye ti moman n ansanm la, e pou zòn nan la. Konnen m pa kite zòn nan, fò n ta fè yon ti foto la. Byen nòmal, kòm yon ti souvni lè m pa ka vini. Pa manti vre non. Sitwayen, eskize m wi. Bonswa. Bonswa. Se jis m ap mande w wi menn. Kòm m wè lè ou chita la, yon foto m t ap di w tire m mwen la wi. Konnen dènye ti moman m ak fanm nan nan zòn nan. Pa fè bagay sa pou moun non menn, men ou konnen menn. Akoz de mwen. Ah, mwen sèvis la monchè. Sa non. Fò di si m bon wi menn. Ou lwil poul la wi. Sa bon wi. On lòt. Oh, wi, nan fon lòt konsa la. Bouda nou ka parèt. Non men, yo wè kiyès nou ye. A men vire kò nou nèt monchè, se pou nou nan bra. Nou byen la? Wi. Ou fini menn? Men kaka, baby!